Sòm 41. Pou chèf sanba yo, se yon sòm David. Ala bon sa bon pou moun ki pran ka pòv yo, Seyè a va delivre l nan tray. Seyè a va pwoteje l, li p'ap kite l mouri. L'ap fè l viv ak kè kontan sou latè, li p'ap lage l nan men lènmi l yo pou yo fè sa yo vle avè l. Seyè a va ba l fòs lè maladi fè l pran kabann. Seyè a va ba l gerizon lè li malad kouche. Mwen menm, mwen te di, Seyè, gen pitye pou mwen, geri mwen, paske mwen te peche kont ou. Lènmi m yo ap pale mal, y ap di, Kilè l a mouri? Kilè y a bliye l? Moun ki vin wè m yo, se yon bann ipokrit. Se ranmase yo vin ranmase tout kalite move nouvèl. Sòti yo sòti, yo pwonmennen rakonte yo toupatou. Tout moun ki pa vle wè m yo mete tèt yo ansanm pou pale nan zòrèy sou do mwen. Yo kwè m fini, nanpwen remèd pou mwen. Y ap fè yon pakèt vye lide sou mwen. Y ap di, Misye kondane. Kote l kouche a, nanpwen leve pou li ankò. Ata pi bon zanmi m lan, moun mwen te fè konfyans anpil la, wi, moun ki te konn manje nan menm plat avè m lan, ata li menm li trayi m. Men ou menm, Seyè, gen pitye pou mwen. Mete m sou de pye m ankò pou m ka ba yo sa yo merite. M a konnen ou kontan avè m vre si m wè lènmi m yo pa ban gwoche sou do m. Wi, w ap soutni m, paske mwen pa fè anyen ki mal. W ap fè m kanpe la devan w pou toutan. Ann fè lwanj Seyè a, Bondye pèp Izrayèl la. Ann fè lwanj li pou toutan. Glwa.